Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E nou wè apèj sa, se yon apèj majè, ok? La, se pou akò e re majè. La nou wè gen anpil mizisyen ki toujou ap inyore sa. Pa egzanp, nou wè lontan fasilman lè yon nèg pran yon bas oubyen l pran yon gita akonpayman, li toujou fè sa. L ap gade èske li akòde. Nou wè de nos jours, nou wè anpil mizisyen yo kritike sa. Kòmsi nou kapab di w, yo di w se yon bagay ansyen e se yon bagay akayik. E m ap di w se manti mon frè. An nou aprann sa, epi Léger pral eksplike nou pi douvan. Ya. Lè w fè mouvman sa a, li fè yon sòt de repetisyon de nòt ki nan gam de re. Ok? La se repetisyon ke w fè. E sa k fè tou, si m fè mouvman sa m fè. Epi, m ka kòmanse solo tou, m fè sa. E sa k fè nou wè Léger gita toujou ap fè yo. Se pa pou san rezon, nou wè m toujou ap pote fòm solo sa yo nan enpwovizasyon m yo. Ebyen, sa yo se de teknik nòmal ke yo ye. Se pa bagay ansyen e ni bagay akayik. Nou pa dakò nan moun k ap di sa yo. Gen yon ta de moun, lè yo wè yon moun jwe senp, yo di moun sa a, li ansyen. Sa pa rele ansyen. Fondamantal. Li pa vle di ansyen. Sa ka rive, m jwe sou gam majè. La ou wè la, mwen fondamantal. Men si m fè sa, m pa fondamantal ankò. La nou wè m pase setyèm, mwen pase yon ti sansasyon blues. Ebyen se pou m kapab montre w la li pa fondamantal ankò pou moun k ap di moun ki jwe senp yo, pa egzanp lè moun ap aprann jwe, l ap enpwovize senp, ou di moun sa li kòmsi m te ka di w li akayik. Non, se pa vre. Li enpwovize senp. Li rete nan majè, li rete nan minè. Ok? La, m pral eksplike w yon lòt bagay ankò. M ap fè yon egzèsis epi m pral eksplike w li, ok? Lè m fè sa, ok. Lè m fè sa, se pou sòl majè. Lè m fè sa, se pou la majè. Men lè ke w fè l la, sa pa vle di kòmsi se an la ou ye. Non. Fò w konnen nòt ki pase pou senkyèm nan, lè ke m pale w de senkyèm nan, paske senkyèm nan se yon grenn nòt li ye. Men kounye a la, m ap fè senkyèm nan an akò, la vin gen yon ansanm de nòt. Ok? La, pandan m fè senkyèm nan, men tout sa m pral pase nan senkyèm nan la, lè pa egzanp m fè sa, tout sa ki pase nan senkyèm nan la, ebyen, yo tout yo sòti nan gam ki sòti nan re a, paske re a se baz la. Ebyen, se sa k fè m fè mouvman sa a. Lè ke m fè sòl, m fè sa. Tout nòt sa yo, yo sòti nan re tou. Yon fason pou lè ou fè re, ou fè sòl, pou ou pa al panse se gam de sòl ou fè melodi sa yo. Non. Melodi sa yo sòti nan gam de re. Pa egzanp, si ke m fè sa, wè. Wè li? La, la, wè? La, m ap desann gam re. Wè? Ebyen, lè ke m pral fè katriyèm nan, m fè sa, bla, m ka fè sa tou. Paske lè ke m ap desann gam nan, m jwenn ladann. Ok? Ebyen, se sa k fè ke lè m fè la, m fè sa. M fè. Ebyen, tout nòt sa yo, se de nòt k ap kapab antre nan enpwovizasyon. Kounye a la, ou pral detaye l yon fason pou pa sòti deyò de gam de re a. Paske li vrèman enpòtan la. Si m fè sa, e si m al fè sa, la mwen pati kite l la. Men pandan m pati kite l la la, w ap wè nòt la li deyò. Men si m ap travay yon bagay, mwen deside fè sa, tout mizisyen deside fè l, li pa fos nòt. Ou konn sa ki fos nòt? E lè ou fè yon bagay sanzatann, epi ki pa nan gam nan, epi lòt mizisyen k ap jwe avè w yo, yo pa konn lè w fè l tou, yo tout fè yon lòt bagay. Men, menm ke nou t ap jwe mizik, pa egzanp, m te fè re, m te vin fè sòl dyèz majè, depi tout mizisyen fè l, li pa fos nòt. Li vin ranplase yon akò de pasaj. Se sa k fè toujou gen montaj k ap fèt, gen de akò ki pase, moun sa konn ap chache akò a nan gam nan, li pa kapab jwenn li, paske li andeyò de gam nan. Ok? Ebyen, pou fè travay sa yo, fòk ou gen sans anpil pou kapab fè yo. E menm jan m sonje m te fè yon travay nan yon mizik e nan yon gwoup Ayiti, m te fè yon bagay nan fòm sa. M te fè bla, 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 bla. M ap sonje yon bagay nan fòm sa. E tout moun te fè l nan pasaj. E ki te vrèman bèl. Depi l pral fè tout mizisyen sou men yo, yo wè lè ke nou pati a, tout moun santi la gon bagay ki fèt la. E sou, gade, ou menm ki piyanis, ou menm ki gitaris, ou pa ka pase nenpòt flè, nenpòt kijan non. Ha! Kounye a fò w konn apèj ou byen la, ou pa ka fouye nenpòt nòt. Ok? Kòm se pa nan sa ke nou ye, se nan apèj ki majè sa nou ye. Ok? Lè nou fin fè l nan re, epi n ap vin fè l an mi toujou. Epi apre sa, n ap met dwèt 2 nan katriyèm kòd la. Nou pral avèk dwèt 2 ankò. Menm mouvman. Sa fè menm mouvman. Wè. Ok. Ou wè la, m gentan fè yon ti konpa trè nòmal. E konsa tou, si w ap jwe solo, ou ka fè sa. Se yon gwo teknik li ye. Lè ke w aprann fè sa, pa di se yon bagay ki minim w aprann fè. Non. Tankou avan m te ba nou kòman nou kapab tonbe. Ok? Men sa se apèj majè a. La, lè ke m ap solo, m ka fè sa. E se pou m kapab montre w. Nou wè se nan menm fòm sa m fè. Se pou m kapab montre nou, se nan menm bagay sa yo tou leje gita solo. Yon fason sa ka rive lè ke m fè sa. Sa se nan kounye a sa m kite gam majè, m al nan lòt bagay kounye a, epi m pati m kòmanse fè. M al fè lòt bagay kounye a la. Men mwen itilize gam majè anpil nan fè solo. Paske se sa konpa ye. Sa ka rive si w ap jwe blues, se tou nòmal pou m itilize gam 7, apèj 7. Men lè m nan konpa, fòk m kenbe majè m pou m pwouve se konpa ke m ap jwe. Paske chak rit, mezanmi, gen de akò ki pwouve rit la. E menm jan, m pral eksplike w, gen moun ki pral di se manti. Lè w ap jwe djaz gita, ou wè gon akò ki rele majè setyèm, ki balanse fò anndan djaz la. Lè w ap jwe blues, ou wè gon yon akò ki rele 7, ki balanse trè fò. Ke lè w ap jwe tankou, ou wè chip, yon pakèt bann lòt stil mizik, e gospel, ou wè gon akò ki rele sis 2, ki balanse trè fò anndan l. Ebyen se menm jan tou pou konpa dirèk. Ou jwenn yon akò ki rele majè, ki balanse trè fò anndan l. Ok? Pou moun k ap pale yo di yon pakèt bann bagay ki pa sa yo, se pa sa l ye. Ok? N ap fè l dousman pou w kapab fè l mezanmi. Lè nou fin fè l konsa, nou fin travay li nan fòm sa, kounye a la, lè nou pral fè egzèsis konpa, nou pral fè konsa. Nou p ap fin fè l kounye a la. Kounye a, n ap pran yon ti bagay ladan l. Ok, nan menm fòm sa ke n ap kapab avanse vè lavan. Ok, wè. Wè. Bèl bagay. E kòmsi akonpayman vin ap mache kòmsa. Premye majè, dezyèm an majè, katriyèm an majè, senkyèm an majè. Anyen ankò. Epi kite yon like si ke w renmen travay la. Bon, si w pa renmen l, m pa ka di w bay like non frè. Ou konprann? Ou ka pran pawòl nan men nèg yo la, epi w voye bagay sa jete wi.